Pral gen zen. Woy, pral gen. Oh, pral gen zen. Woy, ban m popcorn. Non, p ap gen nòs. Oh, pral gen. Oh, gade zen. The crew la anndan zen. Zen yo fè m transpire, chalè a overdose me. Men se konsa zen yo pran m nan tout kou m. Oh, m pa t la non, zen m antre. M pa te la, oh mwen antre. Ki nan 210 like wi, tandis ke feyton poko menm rive 100 k. Se pwoblèm wi. Sa e afè pa yo, rayi nan dèryè yo te kwè e mwen k Sarafina, sa e vi prive yo paske bagay Sarafina di yo se moun ki anndan kay Fedna k pou konnen yo. Paske mwen menm m pa anndan kay Fedna, mwen jis Petyonvil, Fedna ret jis Vivi Michel. M t al kay Fedna, m t al kay Fedna 3 fwa m kwè. Apre sa se kay Jina m t ale nan tounaj, m pa konn anyen de Fedna, sa e afè pa yo, yo kwè se mwen k Sarafina, dat y ap poste moun di e yo k Sarafina, yo kwè e mwen k Sarafina nan afè pa yo. Dayè m pa vòlè pou Fedna, m pase si m pase la, se yo k te fè frekan ansanm avè m. Antouka timoun, Fedna pa ka, Fedna pa t ap fou, Fedna pa t ap fou, li pa t ap anraje pou l ta, pou Fedna ta rele m nan leta. M gen chèf nan mouda m, m gen avoka nan mouda m, tout sa m bezwen nan mouda m, m ap jwenn li. E sa k fè mwen menm m pa janm anmède moun. Ou wè sa k fè yo t ap sal foto m nan, se paske m te kòmante sou bon paj mwen. Si m te gen fake paj, yo pa t ap ka sal foto m. Si m te gen fake paj, yo pa t ap ka sal foto m, sa vle di, se paske m pa gen fake paj ki fè m kòmante sou bon paj mwen epi yo sal foto m. Epi kisa k genyen ankò? Fedna ta rele m nan leta. Nenpòt jan l vle a, m ap pran l ansanm avè l. Bon, lè yo t ap sal foto m, m te di depi y ap sal foto m. Ey, sa w ap fè la a? Hein? Bon, lè yo t ap sal foto m, m te di depi y ap sal foto m kòm se pou lyon a Fedna m ap pibliye nimewo yo. M annik pibliye nimewo yo, Fedna vin ekri m prive. Li pa t wè yo t ap sal foto m pou l t al ekri moun yo prive pou l te di yo sispann tou. Ba yo e krèk yo ye. E Jenny Queen ansanm avèk Song k ap fè silans. Men mwen depi Fedna ta rive sou mwen l ap jwenn ansanm avè m. M ap tou fè l sezaryèn a pans kaka l la. Kijan pou m chanje? Kijan pou m chanje pa m nan tou? Di m kijan pou m chanje pa m nan epi pou m retire non an tou. Se viv Sira wè l vin twò, li viv twòp wi, li viv twò lontan mwen tonnè kraze m si m te lanmò m pase m pran salopri sa deja. Dat pase m pran l vre wi, li fè twòp kaka. Toujou ap fè pòz li viktim. Bon sa Doudoune avèk Lovely ap fè Strong avèk Jenny Queen pase sa yap fè bon pa plis pou Lovely a menm Lovely ka fè video men Doudoune nan li menm wouch Jezi wè sim lanmò m kase kou Doudoune sèk kote Doudoune ye a Doudoune nan li menm li vire tounen li poste Jenny li poste Strong li anmède bouda yo li anmède mouda yo Lovely ka fin fon ti video. Li pale, li pale règ kaka l nan al nan kòmantè m ba l kaka. Si w wè l repost yon bagay sou Instagram se Doudoune ki tag li ladan l. Tout bagay Doudoune, tout bagay Doudoune. E Fednaelle ap voye follow e Doudoune. Jenny Armstrong pa rele l nan leta, kounye a m te l ap vin di konsa o lè l al jije avèk 2 atis yo, li ap se sa. Tonnè krazèt mwen m ta pral kay dyab, m ta pral kay dyab wi. M ta pral kay dyab pou Fednaelle m fèl tap sezi wè m fèl pran prizon lè lal jije ansanm avèk Jenny Armstrong nan wè m pa konn Jenny Armstrong men franchman m ta pral kay dyab m fè kòm e Senjak li mache m ta pral kay dyab m al detounen li pou m fè yo fout li prizon. Toujou kòman nou ye nou anfòm nou byen wè kenbe Fednaelle Fednaelle ap bay presyon Fednaelle ap bay presyon pou moun ka pran nan presyon nan kiyès moun wap pè Fednaelle jan strong avèk jan li menm Li al pote plent la strong avèk Jenny Queen paka al pote plent yo tou ke nenpòt sa yo gen se sou kont Fednaelle wi sèl Fednaelle ki konn kote kont leta ye se wè Fednaelle kap pouse moudal e lajan l gen li gen moun kap fèl fè tout. Okipe yo tout ap poze. Tout ap poze yo tout nèt ap poze. Tout nèt ap poze. Okipe sa yo chache ak yo Jenny ap rete pa Jenny konn avèk Son avè Bègè Jenny konn avèk Son pa menm wè yo menm yo menm yo wè Fednaelle la menm lè lal rele 2 atis yo nan Fednaelle la panse sa lap fè a son bagay lap fè la. Fedna genlè konnen demen maten de timoun sa yo li gen avèk Strong, timoun sa pa ka rayi l pou tè jiskaske li dò genlè l ap pran pòz l ap okipe timoun sa. Li dò genlè konnen si l al rele papa timoun yo entèl, li dò genlè konnen li pa ka fè tout rès vi l. Lè timoun sa yo fè tout rès vi l, li mouri plat, kite Fednaelle. Se gen anyen Fednaelle pa gen pou l fè. A mouda kòmkòm li, anyen li pa gen pou l fè. Kite. Chinza li menm avèk ti koko sèk li a, m pa vle wè tifi sa non. Depi lè l te renmen avèk Julio m pa t renmen l, e pa kounya m ta renmen l. Franchman, m pa gon san pou li. Depi lè bagay la te fin pase ant Nicky ansanm avèk Jenny an, li moute live, men zo figi l, fò di e mò e mò k leve nan simityè. Li rete ap esplike, l ap esplike. Gen moun ki di konsa, ou pa dwe konsa non, ou byen a moun nan, yo te byen avè yo, se pa pandan w gon kont lan pou vin esplike sa k te pase. Wè yo menm y ap mouri sou pil fatra e yo gen pou yo wè Jenny. Dayè m wè, kòmsi m wè Jenny s on moun ki trè poze. M wè l trè poze, l pa nan bagay.